Mèsi anpil a Feni Edouard ki fè yon jès nan Cash App. Bondye beni w. Mèsi anpil. Mèsi anpil, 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 anpil. Se dènye nwit yo. An nou fè yo pase dènye nwit yo. Demen se si m vini m prezante kay la san l pa pentire, li p ap bèl. Si m vini m prezante kay la yon fason ki pa fè w plezi, menm ou menm ki pa bay yon goud, ou pral di, o, ki tenten misye fè la? Ou konprann? E an nou ede yo NBS pou nou wè sitiyasyon moun sa yo ap viv. Ede yo NBS pou nou wè sitiyasyon moun sa yo ap viv. Jodi a se dènye jou yo. Si nou menm nou sipòte. Nou bezwen, nou nan 7900 moun k ap gade la. Nou bezwen chak moun ki la, ki te deja ede nou deja. Nou konnen gen plizyè moun ki ede nou. Fè nou kado yon bagay sou Cash App avèk Zelle. Zelle la avèk Cash App la se 954 329 50 69. An nou ede silvouplè. Sonje ke demen si Dye vle, ou mèt vini an foul demen si Dye vle n ap inogire kay la. Paske sa nou manke a la pou nou pentire, pou nou plafone, ou konprann, pou nou achte kabann, kèk ti bagay mete nan kay la e n ka bay manman lè nou prale. Silvouplè moun ki la, ede nou leve defi sa silvouplè. Chak grenn moun ki avèk nou la. Paske jodi a l fè tout lapli a nèt ap tonbe Okap avèk Limonad. Se la mwen ye la, se nan lapli a m ye la. Silvouplè. Silvouplè, ede nou. M konnen w te ede nou deja. Men bati yon chanm kay. Ou wè Mibalè lè m bati yon chanm kay, se tankou m depanse kòb wi but isi a tout bagay Limonad vann chè. Tout bagay nan Limonad vann chè. Nou di lè w fin voye 50 dola di nou. M konnen gen moun ki p ap kwè m, gen moun ki p ap ankouraje m. Ou konprann? An nou ede. An nou ede tanpri. An nou ede tanpri. Mèsi anpil avèk Claudy Saint Fleur ki ba nou 15 dola. Mèsi anpil cheri. Chouldy Jean mèsi anpil, mèsi anpil. M konnen gen moun ki p ap kwè, ki pa vle, ki pa vle sipòte nou. Ki panse se yon grimas n ap fè la, ki panse dèske n ap ede frè nou avèk sè nou. M sot Mibalè m vin nèt Mimolad, m fè Limonad, m fè 600, e pa 600 non, m fè 6 èdtan. Aktyèlman la se nan lapli a m ye la men, wè. Nan lapli a m kanpe paske m kanpe nan lapli a paske pa gen sèvis. Sakrifis sa yo, menm lèzòm pa ka peye m pou yo, men se sèl Bondye ki va peye m pou yo. An nou pataje live la pou nou silvouplè. Moun k ap pale k ap di lafyèv avèk grip, nou menm nou pa sou sipòte. Se jis moun ap pase nan betiz. Anpil fwa lè moun nan pa sou sipòte, l ap veye tout bagay. L ap veye tout bagay ki pa fè sans. Men m konnen nou menm ki la. Cash App la avèk Zelle la men l anba live la. Se 954 329 50 69. Nou mande chak grenn moun ki la. Demen si Dye vle, o non de Jezi, n ap fè inogirasyon an. N ap inogire kay la. Paske sa nou vin mande w la, kay la fini la. Se pou nou plafone, nou vin mande w. Se pou nou pentire, se pou nou peye bòs yo, se pou nou achte yon lòt kabann pou nou mete yon bagay pou yo anndan. Se sa nou vin fè la. Demen si Dye vle ou mèt vini. Tout moun ki la demen si Dye vle, depi lè fè 3 zè vini n ap inogire kay la. E mezanmi, m pa, èske nou pa wè nimewo Cash App la avèk Zelle la? Paske m pa wè l mwen menm. M penn li m pa wè l. Chak moun ki la, bay yon bagay silvouplè. Tanpri silvouplè, chak moun ki la, ede nou. Mezanmi men ni. Men men pye m, men, wè, men. Men ni. Wè pye m? Nou wè pye m? Men nou, chak moun ki va di yon bagay mal de mwen menm, ke Bondye ba nou santans nou. Sa pa madichon non, sa se yon verite. E depi w wè m vin yon kote lapli tonbe. Li posib lapli tonbe jodi a la, Bondye konn poukisa. Li posib lapli kapab tonbe demen si Dye vle ankò. Paske Bondye konn poukisa. An nou pa, an nou, chak moun ki la tanpri, Cash App la avèk Zelle la se 954 329 954 329 50 69. Mezanmi, ou menm ki la, ekri Cash App la avèk Zelle la anba live la pou nou. Paske gen moun ki di yo pa wè l. Mwen menm mwen penn li, mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen pa wè l. 954 329 50 69. Tanpri ede nou sòti nan de nan pwoblèm sa. Zanmi m, m mèt malad. Gen moun ki di m pral malad. M mèt malad pou sa m ap fè a la. M pa gen pwoblèm pou m malad pou sa m ap fè a cheri. M mèt malad pou sa m ap fè a la. M pa gen pwoblèm. Pito se pou sa m malad. M pa gen pwoblèm pou m malad cheri pou sa. Paske si nou anpil nan nou nou te ankouraje, travay sa pa ta menm sipoze ap soufri menm paske nou wè ki men ni. Nou mande chak grenn moun ki la fè nou kado yon bagay sou Cash App la avèk Zelle la silvouplè. Gabriel mèsi anpil ou menm ki voye yon bagay chak grenn moun ki la ede. Mèsi ak tout moun ki te ede deja men jodi a la nou fini kay la. Se regle nou bezwen regle ti bagay lejè yo. Fon ti ranje kò moute moun yo. Wè kote jan nou kanpe a nou byen kanpe. Lè nou fini vin kanpe la ankò. Wè li? Men kote yap dòmi men. Men ni. Men ni. An nou sipòte fanmi sa silvouplè. Men, tout moun mouye, gade. Tout moun mouye, men. Gade manman podyab, men ni. Men. Demen si Dye vle nou gen kwayans. N ap inogire kay sa. Demen si tout moun vini demen si Dye vle. M oblije deplase pou m ka jwenn sèvis. Tout moun vini demen si Dye vle. Chak moun ki la nou mande w nou sipriye w an gras tanpri e ede nou tanpri. Chak moun ki la fè nou kado yon donasyon pou nou ka ede fanmi sa. Stéphanie Joachim èske w wè cash app la avèk zelle la anba live la silvouplè. Paske sa nap fè a la ayisyen pa anpil ayisyen pa abitye ayisyen renmen wè ayisyen abitye a lè moun ap touye moun lè moun ap fè kadejak ou konprann lè moun ap fè kidnaping lè moun ap fè mal lè moun ap bay kout poud sa anpil ayisyen poko abitye ansanm avèk li lap pran tan pou anpil ayisyen abitye avèk sa map fè a la Fils-Aimé ki di lap voye 50 dola but ou di wap voye ou poko voyel Pierre Gregory Frè Gregoire ki voye 25 dola nou diw mèsi anpil. Chak grenn moun ki la an nou ede silvouplè 7000 moun kap gade nan 7000 moun nan nou bezwen chak moun ki la NBS sipò nou bezwen epa pou di yon bagay m vin mande anpil non NBS nou chak ka fè yon jès wi se pa menm kantite nou te bezwen avèk yè a non si nou chak ki la nou lage 20 dola NBS demen se yo mèt vini wi kay la ap inogire wi demen se yo mèt vini wi lap inogire kay la wi paske manman an gon ti bout tè pi devan nou fè yon chanm kay sou li pou li an nou ede tanpri silvouplè an nou ede. Mwen mande ou menm ki la si yon moun di l pa wè cash app la avèk zelle la silvouplè rann li sèvis an nou ede paske mwen menm reyalize travay pa m nan moun pa janm ba l enpòtans. Men l sou tout paj, tout kote. Travay pa m nan, e lè m ap mande sipò, se jouman, se dekourajman. Kou m ap rejwi, m ap moute kay la, se bon travay, se bon bagay, Bondye bon. Yon moun ki di m men poukisa m kite yo mouye. Alò m wè e pa fòt ou tou. Ou ka manke yon sans lakay ou. E pa kite m kite yo mouye non frè m. Jan w wè a e konsa yo te toujou rete wi. Lè lapli tonbe yo te toujou konn mouye anndan. E pa mwen k kite yo mouye. Se bagay ki di lè yon moun gen kay lapli ap tonbe, lè l kouri, paske w ap gade pifò moun la pa gen galeri kote yo rete. Lè l kouri, lè l vin lakay li podyab. Chak grenn moun ki la m mande w tanpri ede nou. Demen se yo mèt vini an foul, 100 000 chè inogirasyon an. Mèsi Haitian Black ki voye 100 dola mèsi anpil ou pa di nan si se nan cash app si se nan zelle ou voyel tanpri di nou nan kisa frèm m pa lou m mande chak moun ki la tanpri rann nou sèvis silvouplè ede nou mwen menm m renmen lè moun pa kwè nan mwen menm kenbe m kenbe l wo m renmen lè moun pa kwè nan travay map fè a men Bondye li menm ki banm fèl la li toujou avèm li pa janm abandone li pa janm lage m yon jou m pap dekouraje non paske sim m vin nèt la. Pou m di konsa ke m p ap kite, m p ap rale san moun sa yo pa jwenn yon bagay. Pou kay la pa fèt. M pa kwè jounen jodi a la, m ta dekouraje. Chak grenn moun ki la, fò desann li pi ba. Chak grenn moun ki la, m sipriye w an gras. Ede kay la fini. Ede nou fini kay la. Kay la deja moute, blòk deja moute, krepi randwi, bòs yo fini. Yon sèl bòs m sot Mibalè, m oblije peye li 9000 dola. Paske se yon vye bagay ki te fèt. Alò mezanmi nou konnen lè moun ap kase ponyèt nou, nou konnen lè moun ap kase ponyèt nou, nou konnen lè moun ap fè nou mal, nou konnen lè moun ap pran avantaj sou moun. Men nou konnen m pap pran avantaj. M pap pran avantaj tann demen si Dye vle. Ban nou sipò. Vin avèk 3 zè wap wè si kay la pap inogire. An nou ede moun kap fè sa ki bon nan kominote a. Paske moun kap fè sa ki bon nan kominote ayisyèn nan pa janm jwenn pa janm jwenn sipò yo jwenn yo sipoze jwenn. Se toujou ankourajman yon betiz. An nou sipòte silvouplè. Chak grenn moun ki la ki avèk nou fè yon jès. Paske dosye sa fini. Dosye sa fini. Nou di Josena mèsi anpil cheri. Josena mèsi anpil doudou. Mèsi anpil Josena pou jès sa w fè a Josena. Demen se ve Josena. Vini, vini. Nou menm vini. Ann ale. Nou mèt vini. Vin pran lapli a. Ann ale. Paske sa se dènye fwa. Nou mèt vini. Nou pa bezwen pè. Paske n ap mouri anndan kanmenm. Josena, mèsi anpil cheri pou donasyon sa w bay la la. Paske demen si Dye vle, se va dènye, jodi a se va dènye jou demwazèl sa yo menm, yo va dòmi nan sitiyasyon sa. Mezanmi gade pou wè. Fon ti fèmen kò nou. Fon ti fèmen kò nou. Vin. W ap gade pou wè NBS. Yon pakèt bann bèl jèn demwazèl. Nou chak ki la NBS, nou konnen ke, nou konnen ke se, fon ti fèmen, nou konnen ke sa k ap fèt la la, kijan ke li sinifye yon gwo bagay. Pou m sòti nèt Mibalè pou m vin nèt Okap, nan Limonad pou m vin pote sekou avèk jèn moun sa yo. Mwen menm m pa mande anyen. M mande yon senp bagay nan men nou la. Fè nou kado yon jès. Demen si Dye vle, depi l fè 3 zè n ap inogire kay la. M vin kote nou la se paske kòb la anpil. Paske fòk mwen achte lòt kabann, fòk mwen achte, fòk mwen pentire, fòk mwen peye bòs. Yèswa nou pa dòmi. Nou pa dòmi pou nou ka fè tout sa nou sipoze fè. Men nou bezwen sipò ou. Nou mande chak grenn Ayisyen, pandan sa moun sa yo ap tranble devan w nan la. Ou ede nou deja, m dakò, gen nan nou ki ba nou sipò. M pa ka di, m pa ka, men se kote w m ka ap vini. Paske si nou kòmanse fòk nou fini. Ah, men ou la, ou la pou chak 15 jou.